Italyen envante spaghetti a, avèk djondjon an nou pèsonalize l. Bienvenue nan Fafay Cooking mes amours. Ayayay, m pral met djondjon m byen chode. Mwen montre nou seleri, nou konnen m renmen sa. M ap kòmanse pa sote seleri a. Ok, m ap pile yon ti lay, m ap rache zonyon vyolèt mwen mes amours. Ayayay, mwen depoze yon ti bacon. Nou wè, mwen li pa gen lwil. Bacon nan pou kont li ap fè lwil mes amours. Kounye a la m ap sote ekrevis mwen. A wi, l ap gen krevèt ladan l. Kounye a mwen ajoute zonyon an, seleri a, piman dous la. M ap fè yon ti sote l mes amours. Anba a nou wè ki gen koulè sa li bon. Mwen mete sèl. Mwen mete yon ti poud epis mwen mes amours. Mwen mete yon ti diven blan pou byen ranmase tout gou ki anba l. Èske nou wè? Kounye a mwen mete tomat mwen avèk adobo mes amours. M ap fè sòs pa m. Kounye a m pral toufe l. Lè m detoufe l mes amours, kounye a la m ap fè l vin swa pou l bèl. Ayayay. Ou gentan imajine. Mwen mete pèsi m, mwen mete piman bouk mwen, m ajoute spaghetti a mes amours. Kounye a la m ap mete dyondyon an, m te gentan byen koule l e m kite li, mwen pa kite dlo dyondyon an frèt. Mwen toufe l. Mwen dekouvri l mes amours pou m pase kiyè ladan l pou l pa kole pa anba, paske l pa bouyi. Kounye a m ap ajoute yon ti zonyon ankò. M ap mete bote sou li mes amours. Nou konnen Fafa renmen bote. M ajoute krevèt la ankò. Apre sa mes amours, mwen pral mete bacon nan. Èske n ap gade bote a? Kòmanse fè zye nou gade. Vale saliv nou mes amours. M ajoute bacon nan. Ayayay. Sa nou di? M ap mete yon ti pamazan sou li mes amours. Mwen mete yon ti pèsi. Vwala. Kounye a m ap mete lay konfi m sou li mes amours. Lay sa a byen kwit nan lwil doliv. Kounye a m ap mete yon ti diven pou m sèvi nou. Sa nou di? Hein? Ayayay! Nou menm Ayisyen tout bagay nou diferan, espesyal. Like and share pou yon lòt moun kapab wè l. Mwen renmen nou.